Pye m frèt. Tu me tues, Cynthia, tu me tues. Hello guys, how y'all doing? That's my water. What's up, guys? Where's your phone? Bonsoir. Comment allez-vous? Ce soir, nous allons parler de Montréal. So, si vous êtes de Canada, s'il te plaît. Pa gen vwa? Nou pa tande m? Èske nou tande m? Instagram. Forum virtuel. Èske nou tande m? Silteplè, ban m yon repons. Mèsi, Mackenson. Si nou tande m, fè m konnen ke nou tande m. Ok. Vous pouvez m'entendre? Comment allez-vous, mes amours? Je vous salue ce soir. Merci. Parce que vous êtes là ce soir avec moi dans mon live, dans mon petit live, que je vais seulement promoter. Ok, let me stop. Bon m sispann, bon m sispann, bon m sispann. M ap salye tout moun ki anba live lan. M ap salye tout fanatik, tout Flow Nation. Mèsi Talia, mèsi. I'm already on set, guys. So, nou gentan konnen hair change, makeup change. M gentan sou set, m ap travay e m ap travay consistently. So, which means m ap travay prèske chak jou. Si m pa gon chans pou m fè yon ti live pou nou, se pa fòt mwen, se paske m toujou sur set. Gen defwa m pa menm gen chans pou m dòmi, menm jan yè swa, m pa dòmi. E m al dòmi a 5 è di maten, depi a 1 è de l'après-midi, fò m te gentan leve pou m kòmanse travay, paske, you know, lavi atis lan pa fasil, jan ke mwen te panse a, mwen menm, pou vous dire la vérité. M panse ke li t ap pli fasil pou mwen, kòmsi lè w se yon atis, ou lib, you get to do whatever you want, se jis monte sou stage epi just enjoy, but se pa konsa. Mèsi pou tout moun ki di ke I did great last night lan. Mèsi, I had a wonderful team. Fò m remèsye team mwen. Mèsi, mèsi pou tout moun ki te prezan, ki wè travay lan. Mèsi. So, thank you guys. Mwen vle vin envite. Ok, mwen vin envite tout moun 23 avril, ki ap samdi 23 avril, tout moun ki Montréal, Canada, m ap mande pou nou deplase an foul samdi 23 avril. Florence ap avèk ou. Si ou Canada ou Montréal, make sure ke w deplase, vini, vini nan Hangover avèk mwen. Ok, m ap prezan, fanatik yo, m ap la. Nou menm gen VIP table pou tout Flow Nation yo. So, tanpri, rele pou fè rezèvasyon VIP pa w. Rele pou achte tikè w. Ou kapab rele 514 651 30 90. Oubyen w kapab rele 514 572 47 19. Pou tout moun ki Montréal, Canada. Rele pou achte tikè ou, rele pou achte VIP table ou, paske Florence pa w lan ap vin enjoy avè w. M ap vin pote yon bèl ti pèfòmans pou ou, n ap vin kraze sa plat. Ap gen anpil lòt bèl atis k ap la tou. So vini, vin nou enjoy. Let's party! Ok? Rele ankò nan 514 651 30 90 pou kapab achte tikè ou oubyen pou kapab achte Flo Nation VIP table ou. Pou tout Flo Nation ki achte VIP table ki Montréal, Canada, m ap pase bay nou chak yon ti love nan VIP table lan. Ok? M ap bay nou chak yon ti love. So, nenpòt moun ki nan VIP table lan, ki se yon Flo Nation, make sure ke nou fè m konnen pou m ka pase. I'm live. You need me? No, you're, I just want to make sure you have your food. Yeah, my food is here, my drink is here. In an hour, so I'll Okay. get you dressed. Okay, cool. 15 before. Not a problem. Yes, m ap pase vin ban nou ti love lan. Fanatik ki pa nan VIP yo, kanmenm Flo ap fè foto avèk nou. Anpil moun bezwen konnen èske m ap gen pwodui disponib lè m rive Montréal. Mwen pa si ke m ap gen pwodui avèk mwen paske nan moman la pifò pwodui m yo sold out. Sold out. Ok? Pwodui m yo sold out. Pou moun ki a order, ki poko jwenn order yo, m ap mande nou please, pran yon ti pasyans an plis avè m. Ok, yon ti pasyans an plis, paske savon yo vrèman oversold yo. So which means it's gonna take a little time pou laboratwa lan fè savon an. So ban m yon ti tan, silteplè. Ok? Hello. Why ou pa ka pataje, mon amour? Pataje, pataje, pataje. Ankò yon fwa, nou gen VIP table, e gen Flo Nation VIP table. Si nou genyen zanmi nou k ap sòti oubyen nou ka met ansanm pou nou fè VIP, m ap apresye sa. E menm si ou pa kapab tou, se pa yon pwoblèm, paske m ap bezwen anpil moun devan djaz la. M ap bezwen nou devan m, so it's okay, nou pa bezwen nan VIP, nou ka just vin enjoy avè m. E, ban m, ok, mon amour, Wilgens, m ap fè w pa vin gade m ankò, cheri. Malgre m pa di, m te di m pa t ap fè sa, but m just rayi w. Yes. Men ou la. Tann mwen chere doudou m nan. Ah. Hold on, hold on. Ti dwèt mwen trè raz. Tann mwen cheri m yo, eh. Oh, my nails. My nails are super sweaty. Cynthia, m gon bagay m ap peze la. M gen enpresyon se bagay ou a. Oh, jan m met telefòn nan, guys. Tell Michael the AC still doesn't work. Please. Drink a little cold Gatorade. A cold Gatorade? Yeah. Ti cold la ki pi. Guys, hold on. Men m mouye. Tout sa m peze. Okay, it's not going through. Merci, mes amours. Thank you. Thank you, guys. It doesn't want to work. M pap voye l ale non. Every set that you order, love, will be shipped out to you as soon as possible. Yeah, but I'm supposed to be in AC. Michael! You know it's this lighting, right? What? That's making me hot. Oh, yeah. It's right next to you. Okay. I know it, I can't take it out because my hand. Cynthia, vin peze sa mwen. Kisa pou peze pou? Peze sou sa. Sa? Peze l epi kenbe l. Li pa mache? What? Okay. You trying to come in? No, I'm trying to remove a pin. Put pin on bagay? It doesn't want to click. It doesn't want to click. Exit. You can't. It's not exit. It doesn't say exit. Call Michael for me. Michael! Michael! Oh, let me go get him. He's not there? He's sweating. Because the light is in my face. Hold on, guys. Hold on. Non, limyè a twòp. Rele Michael. Talè wi, guys. Thank you, guys. Sophia, thank you. Thank you. I was able to block it, but at the same time, it came up as a pin. Talè, guys. I think I'm gonna have to get off and get back on. Ok. M ap desann epi m ap remonte ankò.